Lòt fwa ankò, n ap di bonjou e bonswa a tout entènot nou yo ki toujou branche ansanm avèk nou. Non pa m se Robert Louis, depandamman ki kote w ap tande nou, nou pote yon bon nouvèl pou ou jodi an. Ki nouvèl ke li ye? Pandan semèn nan, isit o Brezil, li libere tout vòl pou touris ki vle antre nan peyi an. Malgre nou konnen kowonaviris la ap bay anpil pwoblèm isi, li vrèman ap pwopaje, men Brezil pa sispann libere vòl li yo. Konprann? Ou menm tou ki te nan peyi an ki te gen viza, ki te Ayiti oubyen kèlkeswa peyi ou te ye, pandemi an te pran andeyò peyi an, nan moman ou kapab antre nan Brezil. Sof ke fwontyè terès yo, yo pa ko ap fonksyone. Konprann? Y ap libere yo apre yon mwa. Pa egzanp, Ayisyen konn pase pa Giyàn anglè oubyen Giyàn fransè, Sirinam yo. Egzanp, nan 10 peyi ki fè fwontyè avèk Brezil yo, sa vle di, apre yon mwa, y ap libere fwontyè terès yo. Apre sa ankò, nouvèl ke nou pote pou ou, nou pral pale ou de 9 peyi ki ofri viza de travay nan moman an, malgre gen pandemi an, wi, nan moman maladi an. Men gen 9 peyi ki bay opòtinite kote yon moun ka fè rechèch viza de travay pou al travay lakay yo. Pandan m ap gade sou jounal mwen jodi an, epi m gade m wè yo pibliye l an pòtigè, konprann? E nou pral li pou ou, sa vle di, nove países que oferecem visto de trabalho remoto na pandemia. Sa vle di gen 9 peyi ki ofri viza de travay nan pandemi an. E premye peyi, n ap jwenn Alemay. Almay, li libere viza de travay. Kote depi ou jwenn viza de travay Almay an, ou ka antre lakay li nòmalman pou al travay. Sof ke gen yon sòt de dokiman ke yo mande, nou p ap gentan ba w plis enfòmasyon sou sa pou videyo an pa two long. Konprann? Nou di premyeman, nou jwenn Almay. Dezyèmman, nou gen Babad. Konprann? Se yon sòt de peyi ki ofri viza nan moman an pou al travay lakay yo. Nou jwenn twazyèm peyi ki se Bèmoud. Katriyèm peyi ki se Espay. Konprann? Sa vle di, peyi sa yo, ou menm ki ta gen moun ki deja ap viv nan peyi sa yo, alò de enfòmasyon y ap ba ou, ou kapab jwenn viza pou al travay nan peyi sa a san pwoblèm nan moman ke n ap pale an la. Ou jwenn senkyèm peyi a ki se Estonia, ou jwenn sizyèm peyi ki se Jòjya. Jòjya se yonn nan peyi an Ewop yo, ou konprann? E m byen si Jòjya li menm ant ke li divize Azi e an Ewop. Konprann? An pran egzanp de Estonia. Estonia li menm li bezwen 1800 moun pou travay lakay li. Li gen, egal li gen 1800 viza ki disponib pou moun ki ta vle al travay lakay. Viza de travay, silvouplè. Aprè nou gen setyèm peyi an ki se Mesik. Malgre nou konnen gen anpil Ayisyen k ap viv o Mesik deja, men Mesik pa sispann libere viza de travay pou nou al travay lakay li, pou moun ki vle. Uityèm peyi an ki se Pòtigal. Se te ou menm k ap viv Brezil, Pòtigal li pli fasil toujou, konprann, pou fè rechèch viza pou al travay an Pòtigal. Nevyèm peyi ki se Repiblik Tchèk. Konprann, an pòtigè yo di w República Checa. Konprann, se nevyèm peyi nan nèf peyi yo ki ofri viza de travay pou al travay lakay li. Nou pa gen tan pale plis sou chak peyi ke nou pale yo, pou nou t ap di w a ki peyi yo fè fwontyè, men kantite kòb ou ka touche lakay yo, e men ki jan de dokiman w ap bezwen pou jwenn viza sa yo. Konprann? Nou pa fè sa, se jis pou videyo an pa twò long. Men m kwè a tout moun ki ta enterese, ou ekri nou. E n ap kapab ba ou plis enfòmasyon, n ap fè rechèch lan pou ou. Ebyen, se la ke mwen rete. Mwen renmen nou, tout moun YouTube mwen yo, tout entènot mwen yo, tout oditè, oditris ki toujou gade videyo nou yo. Pa dekouraje, abòne ansanm avèk nou. Si w pa konn jan pou fè sa, ale sou ti espas wouj lan, klike sou li. Klike sou ti klòch lan, retire sou pèsonalize, mete l sou tout, de la w ap gen tout enfòmasyon. E m kwè n ap pote bon enfòmasyon pou ou.